Bonjou ou bonswa, sa pa depann de lè w ap gade videyo sa a. Se zanmi w Joseph Finelson ki rive lakay ou avèk ribrik pa w la chak dimanch. Chak dimanch, yon emisyon espirityèl ki ap ede w grandi espirityèlman e travay pi byen pou avansman wayòm Bondye a sou latè. Dimanch pase, nou te wè ansanm youn nan karakteristik papa espirityèl la. Donk nou te wè papa espirityèl la, li dwe bay tan, ou ankò li dwe gen sousi pou pitit espirityèl li a. Sètadi li dwe gade tout otou, li dwe gade vire, li dwe gade tounen pitit espirityèl la. Menm jan li genyen konpasyon pou pitit natirèl li, se konsa tou li dwe genyen e tan pou pitit espirityèl sa, konsa pou l ka grandi espirityèlman. Men jodi a, nou pral wè youn lòt karakteristik ke papa espirityèl la li menm li dwe genyen alega de pitit espirityèl sa. Papa espirityèl la, li dwe disipline pitit espirityèl li, men sa dwe fèt avèk lanmou, nan objektif pou mete pitit espirityèl sa sou bon ray la, swivan jan Bondye li mande l. Menm jan Labib di, yon bon papa ki renmen pitit li, li dwe korije l. Si l pè korije l, li pa bay prèv yon bon papa. Sa se nan kad natirèl. Men, nan kad espirityèl, yon bon papa espirityèl dwe korije pitit espirityèl li. Donk, se yon moun li te fè enpresyon dèyè men pou li, yon moun sou predikasyon ki te aksepte Kris kòm sovè pèsonèl, yon moun ki pran l kòm yon mentò, yon moun ki pran l kòm yon coach, enben, li dwe disipline l, li dwe gade pakou l yo. Kòm pa egzanp, si moun nan li tonbe dan le peche, ou ankò li gen yon mach ki pa kòrèk. Donk, genyen de metòd papa espirityèl la li pral itilize pou l jere sa. Men li pa ka swiv modèl parante, ou ankò modèl parantal ke Eli, le sakrifikatè, te genyen. Sètadi, lè m ap gade sou nan kad natirèl, Eli kòm yon papa, li te alafwa yon papa espirityèl e papa natirèl pou timoun li yo. Men Eli, li te nan nayivte li. Eli te kite yo fè sa yo vle. Lè pou l korije yo, l pa t korije yo. Lè pou l te ba yo prensip, l pa t ba yo prensip. Sa vin rive, timoun li yo ta dwe swiv li kòm sakrifikatè. Enben, se ti Samyèl ki vin benefisye l. Donk, yon erè, non sèlman Eli vin pèdi timoun li yo, li menm tou, li pèdi lavi l. Donk, sa pou di w ke, ou menm ki se papa espirityèl, enben, ou dwe korije alabaz pitit espirityèl la. Pa egzanp, si w gen yon pitit espirityèl, yon moun ki te aksepte Kris sou predikasyon w, e pandan Sentespri a li te konvenk kè li, enben, moun sa a, premye bagay ou gen pou fè, se fè l wè enpòtans la parole de Dieu, étude de la parole de Dieu. Donk, si l fè yon bagay ki pa bon, premye kote ou ka al avè l pou konvenk li, se dans la parole de Dieu. Ou korije l la a avèk amou. Ou pa parèt sou li pou di ke, bon, ou menm, m pa konprann sa k ap pase w la a. Ou wè m konn fè bagay sa a, kisa w ap fè la a? Men okontrè, se pou ou ale pou fè l konnen, car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Gen posiblite pou n tonbe. Si nou tonbe, sa ki pi enpòtan se pa rekòmanse ankò. Sa ki pi enpòtan, se travay chak jou pou nou fè Bondye plezi. Le moman ou te aksepte Kris kòm sovè pèsonèl ou, enben le Sentespri li abite anndan ou. E Labib di nan Efezyen 4, 30, li di, n'attristez pas le Saint-Esprit de Dieu. Si l di m pa atriste l, se ke se nan mach jounalyè m yo, se fason m ap viv, se fason m konpòte tèt mwen ki ka fè mwen atriste l. E Bondye gen anpil gwo bagay li ka fè avèk ou. Men si w ap atriste lavi l, si kondisyon de vi w li pa kòrèk avèk li, enben, ou pa ko nan kondisyon pou ke ou akonpli gwo travay sa yo ke Bondye rele w pou l fè avè w la. Se vre ou ka tonbe. Se vre ou ka fè tèl ou tèl choz. Men Labib di, enben, souviens-toi. D'où tu es tombé. Gade kote ou tonbe a, sa ki enteresan se pa rekòmanse ankò. Pa rekòmanse ankò e grandi pou e chak jou pou w pa menm jan yon timoun li fèt l ap manje. Menm jan yon èt natirèl li fèt pou l grandi, li bezwen nouri. Eben, lòske apre la nesans, il y a la nutrition. Eben, si l ap nouri, l ap grandi. Apre la nutrition, il y a la croissance. Ok? Eben, plis l ap manje, l ap grandi. E gon nivo l pral rive, l ap bezwen repwodui. Donk, si n ta pran konparezon sa pou n di, Pitit espirityèl la, nan stad bebe espirityèl li, a la nesans espirityèl, sa ka rive gen ti bagay l ap fè ki pa kòrèk. Gen ti bagay li fè yo swa dan linyorans. Men papa espirityèl la li la kòm etan yon bon gid, kòm etan yon coach, pou li ede li kenbe men li, pou fè l konnen, monchè, tèl stil li pa pou ou, tèl konpòtman li pa pou ou. Tèl fason li pa pou tout moun ki vle fè Bondye plèzi, men kòman yo dwe ye. Au fur et à mesure, enben, la nutrition ke m t ap pale talè a nan kad natirèl, e nan kad espirityèl, li se fòmasyon espirityèl, li se étude de la parole de Dieu, li se connaissance de la parole de Dieu. W ap fè l, w ap fè l konnen lapawòl. Plis l ap konnen lapawòl, se plis l ap grandi. Epi, konsa, ou korije l avèk dousè. Chak sa l fè nan yon etap, swa nan etap bebe a, enben, li fè yon bagay nan etap bebe a, ou korije l avèk lapawòl. Lapawòl kòm etan konstitisyon, kòm etan bousòl nou. Enben, ou di, men vin gade sa lapawòl de Dye di. Tèt a tèt. Se pa kanpe sou chè a pou ap di, moun nan mèt konvèti, li pa vle kite sesi, li pa vle kite sela. Se pa, se, se pa, se pa bon sa. Men sa ki bon, se jwenn moun nan a de, kòm papa espirityèl. Monchè, kòman sa ye? Ou felisite l, ou ankouraje l. Se sa yo rele sa apresyasyon. Ki sa yo rele les bonnes appréciations. Sètadi, ou parèt devan l, ou apresye l, ou felisite l. Donk, m santi depi lè ou konvèti a, genyen efò ki ap fèt. Gen pa ki ap fèt. M wè w ap grandi. Men tou, gen kèk ti bagay ou fè ki pa ale byen. Ou la, kèk ti bagay ki ou fè ki pa ale byen. Piske yo pa ale byen, yo merite korije selon la parole de Dieu. Ann nou gade ansanm sa la parole de Dieu di. Pòl di nan 2 Korentyen chapitre 2 vèsè 4, C'est dans une grande affliction, le cœur angoissé et avec beaucoup de larmes, je vous ai écrit, non pas afin que vous fussiez attristés, mais afin que vous connussiez l'amour extrême que j'ai pour toi. C'est par l'amour. L'amour extrême. Se pa pou pou gaye w, men se pou fè w konnen lanmou anndan m ke mwen genyen pou ou. Nou kwè se la nou rive avèk seyans sa. Semèn pwochèn, nan yon lòt videyo, n ap wè yon lòt karakteristik papa espirityèl la genyen ki bèl anpil. Nou fin wè papa espirityèl la li dwe gen tan pou pitit espirityèl li a. Jodi a nou wè li dwe bay disiplin avèk lanmou e nan sousi pou retabli e mete l nan bon ray la. Mèsi. Se te zanmi w Joseph Finelson.